Men tanbou si w tande rasanble yo souple. Gen lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin nou. Men tanbou si w tande rasanble yo souple. Gen lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin nou. Men tanbou si w tande rasanble yo souple. Gen lontan n separe tanpri fè n Bonjour, bonsoir internet, bonsoir Haïti, bonsoir Brésil, bonsoir Chili, bonsoir la République, bonsoir le monde, bonsoir. Kòman nou ye? Se Devni Production ki antre nan kay la jounen jodi a. Deja nap di si w pako abòne avèk chanèl la, deja fèl pandan se tan nap diw sa, fèl pou pa pèdi lòt videyo ou di mwens lòt nouvèl ke nou gen pou nou lage yo. Pi gwo pwen nou gen pou nou touche pou jodi a se Joe Biden avèk staff li ki pran gwo desizyon nan moman mezanmi pou kapab ekipere ameriken yo 400 mawozo kidnape Ayiti pou moman an. Nou konnen kijan bagay yo ye Ayiti, kijan bagay yo ap dewoule 400 mawozo mezanmi nou konnen kijan bagay yo ye deja. Daprè sa ki di e sa ki gen pou fèt mezanmi bagay yo pral pi di e bagay yo pral pi rèd sitou pou 400 mawozo. Eske yon swa lanmò 100 jou a bay vag? Sa mwen pa ka di w li. E eske yon swa ameriken ap bay vag de ameriken sa yo swadizan ki deja Ayiti yo kidnape yo? Eske Leta ameriken an swa ap bay vag. Sa nou pa ka di w li. Men mezanmi, daprè gwo desizyon ki pran la mezanmi nan moman an ke n ap pale avè w la la, se ke ameriken gen pou l ekipere jan ke li ta sipoze ekipere e moun li yo ki deja Ayiti. Ou wè sa m di w lan? Epi ou menm, ou wè sa m di w lan? Ou menm k ap fè tèt cho. Pandan w ap fè tèt cho a, bat pou chèche yon kote ke w ekipere w. Jan ke nou wè bagay yo Ayiti an mezanmi, bagay yo kapab pi grav, pi di, pi devan. A mezanmi, pi devan kapab pi tris, jan ke mwen wè bagay yo kapab dewoule, e daprè enfòmasyon ke nou pran mezanmi, a humm. Aah lanmò 100 jou pap bay vag non daprè enfòmasyon ke nou pran lanmò 100 jou di jiskaskole jiskobou wè sam diw lan li di jiskobou jiskobou lap fè sa li gen poul fè a e poul ekipere sa ke li ta sipoze ekipere a wè sa ke map diw nan moman an. Bon mezanmi pou jan peyi a ye la mezanmi epi pou ameriken pral debake solda nan tèt kole avèk leta ayisyen pou debake solda ayiti mezanmi pi devan kapab pi tris e pi devan kapab pi tris. Bèl ti manmi m yo, bèl papi m yo, wè sa ke m ap di nou an, epi fè atansyon, lari a pyeje, Ayiti s on tè glise l ye, pa gen lapli tè a glise mezanmi, e pa gen lapli tè a glise nan ti peyi cheri m nan, pa gen lapli tè a glise. W ap tonbe, w ap mache, ou prèske pou tonbe, m pa kache di w. Si w t ap kouri menm. Mezanmi m ap lèse nou avèk kòmandan jeneral la e nou pral tande tout tout sa ke li te di yo e nan reyinyon Mezon Blanch. Mèsi anpil ou menm ki deja abòne ou menm tou ki poko abòne n ap di w fè l kounye a pou pa pèdi lòt nouvèl videyo ke nou gen pou nou lage yo. Deja se Devni Production ki te nan kay la e ki tap baw bon jan nouvèl ke nou ta sipoze ba ou yo. So I personally give an update on this issue every single day to the president, who is taking a deep interest in making sure we get every single one of those people home safely. The main thrust of our effort thus far has been to deploy a significant number of law enforcement specialists and hostage recovery specialists to work closely both with the ministry, the families, and the Haitian government to try to coordinate and organize a recovery. We are looking at every possible option for how to go about doing that. We have put the assets and resources in play that we believe can help bring this to a successful conclusion. But these things operate and have operated in Haiti historically on different timetables, under different circumstances. And so we need to manage this situation as carefully as possible so that at the end of the day we achieve our objective, which is the safe return of every single one of those, both adults and children. And the children aspect of this is something, obviously, the president. Nasyon yo, se sa ki yon nasyon. Lanmou, linyon ki makònen lavi nan sosyete nou. Sekirite ak lajistis ak respè dwa lavi. Timoun yo, granmoun yo, se sa ki fè yon nasyon. Yon nasyon, yon nasyon. Tout gason, tout fanm peyi Dayiti, fòk nou kanpe, kale je nou gade solèy. Tout granmoun ak jenn moun nan peyi a, fòk nou kanpe pou n reklame tout dwa nou. Jire pou nou toujou kale je nou lan je tout moun. Jire pou nou toujou renmen, pou n toujou gen linyon. Jodi a nou konprann e nou jire. Si nou sanble, se ke n ka renmen. Lan renmen n a va jwenn linyon. Oh, linyon va di yo sa nou ye sou latè. Linyon va di yo sa.